Sa w wè sou ekran an nan moman sa a reprezante sa k rive lè ke ou met lespri w, enèji w avèk fokis ou sou yon sèl bi jisotan ou akonpli bi an. Non pa m se Steve Isidore and sa se Ti Timbo Podcast and jodi a m vle bay de twa ti enfòmasyon ke m te jwenn nan ti liv sa a ki rele The One Thing. So si w gen tan, ou ka chèche ti liv lan, se yon bon ti liv li ye, l ap ede w pou idantifye yon grenn bagay nan lavi w pou w ka fokis sou li. And sa yo di nan liv lan se ke plis ke ou vin fè fokis ou piti sou yon sèl ti bagay tou piti an, se plis chans ou genyen pou akonpli sa w ta renmen akonpli an. Men sa anpil nan nou fè, men menm tou, se ke nou eseye akonpli anpil bagay a la menm fwa. E lè nou fè erè sa a, sa k vin rive, se ke nou pa akonpli anyen, oubyen nou akonpli mwens ke n te ka fè si n te mete youn apre lòt. So sa m vle pou pran nan videyo sa a, se ke premye pou idantifye sa w ta renmen akonpli an, and pou konnen pou akonpli li, sa li fèt on bagay alafwa, youn apre lòt. Si w aprann on bagay, ou renmen ti videyo sa a, peze ti bouton like lan, m a wè w fwa pwochen, mèsi.